Jodi a, nou pral prezante w kòman ou kapab anrejistre tout tip dokiman ou gen sou telefòn ou sou kont Gmail ou. Si ou nouvo sou chanèl la ou sou rezo Yon Lòt Vizyon, pa bliye klike sou bouton abòne a epi aktive klòch notifikasyon an pou w ka toujou rete konekte ak chanèl la. Gen anpil moun ki gen yon seri de dokiman serye sou telefòn yo ke yo pèdi paske gen yon pakèt sèvis ke Google bay yo gen dwa pa rive metrize. Pa egzanp, ou ka gen yon telefòn, ou ka sot nan lari vòlè pran nan men w, li ka tonbe nan dlo, li ka pèdi. Men poutan ou te gen de bèl foto souvni ke ou rive pèdi paske ou pa t anrejistre yo okenn kote. Enben, Google bay yon sèvis atravè yon aplikasyon ki rele Google Drive, kote ou ka sere tout dokiman ou genyen an liy sou kont Gmail ou pou nenpòt lè ou ta bezwen yo. Enben, jodi a nou pral rive montre w kòman ou kapab anrejistre tout dokiman ou genyen sou kont Gmail ou avèk Google Drive. Premye sa w ap fè, w ap pran telefòn ou. Ou prale sou Play Store, w ap telechaje aplikasyon Google Drive la si telefòn ou pa genyen l. Men si l genyen l tou, w ap jis pran telefòn ou epi ou moute sou li, epi nou pral moutre w pa A plis B nan tutoriel la kòman ou kapab anrejistre dokiman yo. Enben, premye sa w ap fè, w ap pran telefòn ou, ou prale sou Google Drive. Kòm mwen menm, m te tou gen aplikasyon Google Drive la enstale sou telefòn mwen, m ale, m ouvri Google Drive la. Enben, m prale anlè adwat, m ap verifye si se kont Gmail mwen an ki anrejistre sou li. Kòm m wè ti R la anlè adwat, sa vle di se kont Gmail pa m nan. Enben, premye sa m prale, m prale anba adwat, m ap wè yon plis. Enben, m ap klike sou plis la. Epi answit, m pral fè enpòte. Epi li voye m sou memwa telefòn mwen an. Enben, m ap seleksyone tout foto ke mwen vle enpòte yo. Epi, otomatikman, li prale enpòte foto a sou kont Gmail mwen. Enben, nenpòt lè ke mwen menm mwen bezwen foto sa yo ankò, mwen kapab toujou jwenn yo. Pa egzanp, w ap wè la gen yon, tout foto sa w wè m gen an se foto mwen te anrejistre il y a 2, 3 ans sou kont Gmail mwen. Pandansetan, m gentan pase kenpòt 5 a 6 telefòn san m pa re-anrejistre foto sa yo, epoutan mwen gen tout. Enben, mwen panse ou menm atravè Google Drive ou ka toujou pwofite de menm opòtinite sa. Pa egzanp, la a w ap wè tout foto sa yo se foto mwen gen ki gen 2, 3 zan. Enben, ou menm ou kapab pwofite de sa tou.